Ou menm ki lakay ou, nou kontan ankò. Nou rantre lakay ou nan dezyèm sware d'une semaine de consécration. Kote ke le Seyè santi gen moun k ap peri, gen moun k ap efondre. Gen moun jodi a, menm si legliz sa fè 1 an pa ouvè, sa p ap deranje yo. Vin legliz pa enterese yo ankò. Gen moun la ki lakay yo, ki santi yo byen jan yo ye la. Poutan yo se manm legliz, men yo pa janm chache Bondye, yo pa janm, e kòmsi pou yo, legliz tou fèmen, se vakans. Epi nan vakans sa, gen moun ki ka al nan lanfè tou. Nan vakans sa, peche rantre, peche anvayi, paske Satan ba n dòmi nan zye. Donk, Bondye voye semèn sa, ke sa k gen zòrèy pou tande, tande. Ke sa k vle ranmase pye w, ranmase pye w. Car Jésus donne grâce et gloire pour le suivre pas à pas. Donk, Jésus donne grâce. Si ou vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris la. Chak swa jiska vandredi, depi 7 è a sonnen, gentan devan kabann ou, mete sak ou atè, mete dra w atè, e tout fanmi an, tout kay la, pou kay la nan konsekrasyon. Se pa yon semèn epi televizyon ouvè, epi moun ap bay blag, epi w ap pran yon sèvis, yon ti bout pa sèvis. Se yon semèn pou chita, pou swiv sèvis la, pou chante avèk nou, pou lapriyè avèk nou, pou tande mesaj, pou mesaj la fè efè lakay ou. Paske nou pral sou 3 mwa nou pa vin legliz la, pandan 3 mwa sa se dezas. Malgre w te konn vin legliz, lavi w pa t anfòm, lavi w pa t an règ. M pa bezwen di w kounye a, pou moun gen 3 mwa lakay ou, ou pa legliz ankenn lè, dimanch pa enterese w, madi pa enterese w, anyen pa enterese w, se gagòt, se dezas. Men yè swa, nou te entwodui tèks la, nou te di ke semèn sa a, kesyon se une nouvelle Pentecôte. Il nous faut une nouvelle kisa? Pentecôte. Sa ke legliz pa ka ret nan eta l ye la. Si Jezi tounen kounye a, nan eta sa a legliz ye la, majorite moun ki di yo se pèp Bondye, anpil pral nan lanfè. Paske nou distrè, n ap dòmi, lavi n pa dwat, se dezas, se katastwòf. Lang nou kounye a san fren, zòrèy nou san fren, zye nou san fren, men nou san fren, pye nou san fren. Nou fè sa nou vle, e kòmsi lekòl lage. Donk, aswè a m ta renmen w gade avèk mwen nan Lik 24. Lik 24, à la gloire de Dieu, nan menm kesyon an, une nouvelle Pentecôte. Se tit semèn sa a, yon lòt Pannkòt. Ka legliz pa ka rete jan l ye la. Se pa legliz sa a. Si m ta leve apot Pyè, si l ta vini, se pa legliz sa a l t ap wè. Li t ap sezi. Pyè ta sezi. Jak ta sezi. Apot Pòl ta sezi pou l wè se sa ki di l se legliz lan, pou l ta wè se sa demagoji n ap fè la yo, rityèl sa yo, bagay pa kanpe sou anyen sa, sèvis san fòm, san fon, san gras, san Bondye a, a, nèg sa yo ta sezi pou yo wè jan yo te soufri, pou yo wè jan yo te mouri pou lakoz de Dye, wi jodi a pou se sa pèp ki di yo pèp Bondye a ap remèt. Ann gade avèk mwen nan Lik 24, à la gloire de Dieu. M ap li vèsè 46 rive nan vèsè 49, à la gloire du Seigneur. Et il leur dit, Ainsi il est écrit que le Christ souffrait et qu'il ressusciterait des morts le troisième jour, et que la repentance, sa byen wi, et que la repentance et le pardon des péchés seraient prêchés en son nom. C'est la repentance et le pardon des péchés. Se sa yo te panse ki ta pral preche en son nom a kiyès? À toutes les nations, à toutes les nations, à commencer par Jérusalem. Vèsè 48 di, Vous êtes témoins de ces choses. Et voici, j'enverrai sur vous ce que mon Père a promis. Mais vous, vous restez dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Vous restez à Jérusalem jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance en haut. Donk, se mo dòd yo te bay a mesye yo, vous restez, restez dans la ville. Dans la ville, c'est quelle ville? À Jérusalem. Pour quelle raison? Pou ke ou kapab revêtu. Revêtu vle di ke abiye. Ou wè ke poko pran lari, ret ale a Jérusalem, dans la chambre haute, pou nou kapab kisa? Abiye, revêtu, abiye avèk puissance d'en haut. Car li pral di ke vous recevrez kisa? Une puissance. Et le Saint-Esprit survenant sur vous. Le Saint-Esprit, c'est pas puissance. Le Saint-Esprit mache ak puissance. Car on dit souvent la puissance du Saint-Esprit. Donk, lè Temwen de Jéhovah kòmanse ke, yo di ke c'est une force agissante, c'est un vent, c'est un souffle. Yo ba l tout non. Men le Saint-Esprit de Dieu, le consolateur, kòm Kris e pral di li, et le consolateur, la troisième personne de la Trinité. Ebyen, mesye pral resevwa lòd pou yo rete nan lavil jiskaske yo abiye, abiye avèk pwisans di Sentespri, e ke pou yo kapab al preche kisa, hein? La repentance et le pardon des péchés, kapab preche an lan non Jezi e a toutes les nations. Legliz, nou te wè yè swa, le jour de la Pentecôte, e tèks la di nan Actes 2, nou te wè yè swa, ils étaient tous ensemble, assis, le lieu où ils étaient, e yo t ap priye, epi lye a tranble, e soudènman, gon gwo bri k fèt. Epi ki bri k fèt? Se ke mèt legliz la desann, le consolateur que Jésus avait promis, te di mesye yo k ap vini an, epi konsolatè a vini, epi lide yo di, tèks la di konsa, des langues semblables, Actes 2, à des langues de feu pral depoze sou chak nèg, sou chak fanm ki te lan tanp lan, ki te lan chanm wot la. Yo te anviwon 120, epi yo tout pral ranpli. Amèn. Mwen renmen sa. Yo tout nèt pral ranpli avèk Sentespri. Yo pral ranpli, pa ak tafya, pa ak alkòl, pa ak diven, men yo pral ranpli avèk le Sentespri. E legliz, m t ap di semèn sa a, depi yè swa, legliz ap fonksyone, men legliz gen pàn Sentespri. E se sa k fè nou gen pwoblèm konsa, e sa k fè nou malad konsa, paske Konsolatè a, e Jezi te voye a, e le Paraclet, nèg ki la pou gade legliz la, enben, anpil nèg ap fonksyone, yo pa gen lisans de fonksyonman, paske le Sentespri pa apwouve e ministè a, li pa apwouve travay la, paske yo mete l deyò. Se yon bagay ki grav, mesye, pou Lespri de Dye gen manda pou l gade pèp la, pou l drese pèp la. Epi nan asanble yo, yo mete l deyò. Yo mete l deyò a, ke li pa la. Piske l pa la, tout moun fè sa yo vle. E legliz la, youn bagay mwen konprann ke Sentespri pral fè a legliz, Sentespri se li menm ki bay legliz la pwisans. Di avè m pwisans, pwisans. Li bay legliz pwisans. Sa ke san le Sentespri, legliz pa ka gen pwisans. E se la anpil nèg pral fè mistake la. Paske legliz dwe yon legliz ki pwisant, pwisant, pwisant. Legliz, kisa k pou fè diferans ant legliz e night club? Kisa k pou fè diferans ant legliz e lòt sèk yo, e lòt dominasyon yo, e lòt rasanbleman yo? Youn nan bagay ki fè diferans lan, se ke legliz ta sipoze gen le Saint-Esprit de Dieu, e ki pral ba legliz la pwisans. E lè m di legliz la, se pa mi yo, se pa poto yo, men se mwen avè w ki legliz la. Imedyatman nou aksepte le Seyè, c'est un don gratuit, c'est un cadeau du ciel. Ou pa ka kretyen, ou pa pwisan. E nan Sòm 68, vèsè 8, la parole de Dieu dit, la Bible dit, et je cite, ton Dieu ordonne à ce que tu sois puissant. Sa vle di ke, kisa k fè diferans ant mwen ak ou payen? Se pwisans Bondye k anndan m. E se sa ki fè mwen ak payen m diferan. Nou ka met menm rad, nou diferan. Nou kreye ak menm matyè, pousyè, men nou diferan. Gen bagay m konprann ou pa konprann. Gen bagay m ka fè ou pa ka fè l. Gen bagay ki ka rive w ki pa ka rive m. Gen bagay ke mwen ka antreprann, mwen reyisi, ou pa kapab. Paske nou diferan. E la sèl diferans se ke legliz ta dwe gen pwisans e lemonn pa gen pwisans. Kan legliz la di a, kisa k ta dwe fè fòs legliz la? Se la pwisans du Sentespri. E se sa ke li va di m nan Ak premye. Amèn. Nan Ak premye, le vèsè 8. E ann gade pou wè kisa l pral di m nan Ak premye, vèsè 8. Men sa l pral di mwen. Mais vous, vous recevrez kisa? Une puissance. Le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins. Ki bò, hein? À Jérusalem, se pa sa? Dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Ke, men pou m ka fè sa, ke pou m ka egzèse ministè sa, ministè sa, pou m temwaye, ke être témoin, se yon ministè. Donk, jodi a, nou se des témoins pour Christ. Ke pou m ka fè ministè sa, il faut que mwen resevwa le Saint-Esprit ki pral rantre lakay mwen avèk pwisans. Sa vle di ke vous recevrez une puissance. E ki sa ye? Se ke pwisans, se ke m pral gen pwisans, se lòske le Saint-Esprit rantre anndan m. Lòske le Saint-Esprit abite anndan m. Lòske le Saint-Esprit posede m. Paske Lespri Bondye li dispoze pou l posede tout moun, pou l abite tout moun, pou l ret lakay tout moun ki aksepte l. Li p ap ret nan yon kay ke yo pa aksepte l. Li p ap ret nan yon kay ke yo pa dakò avè l. Li p ap fè demè nan yon kè ki pa resevwa l. Dèlò, Jodi a, pwoblèm nou, m te di ke nou bezwen yon lòt Pannkòt. Se ke nou bezwen ankò yon lòt envazyon di Sentespri. M t ap di yè swa, menm jan krikèt anvayi Izrayèl lepòk, ebyen, nou bezwen yon envazyon di Sentespri pou anvayi legliz yo, pou anvayi kè kretyen yo, pou anvayi nanm nou. Ok, legliz, tande byen wi, legliz se yon bagay apa. Nou ta dwe fè diferans. Nou ta dwe fè diferans, ni la, hein. Nou ta dwe fè diferans. E lemonn ta dwe aksepte. Lemonn ta dwe dakò nou diferansye yo. Lemonn ta dwe dakò nou pa menm bagay avèk yo. Lemonn ta dwe dakò. Nou ta dwe yo dakò, yo ta dwe temwaye sa. Ta dwe konfese sa, ke moun sa yo se yon moun espesyal. Se Labib menm di, nou se yon moun espesyal. Amèn. Li ke nou se yon ras ki sa ye, eli. Yon ki sa ye, yon nasyon sent. Yon pèp aki. Yon ki sa ye, yon sasèdòs wayal. Ke, sa ke, li di ke mwen nan lemonn lan, men m pa la vrèman. M pa menm bagay avèk yo. Paske nou pa gen menm papa. Nou pa gen menm panse. Nou pa gen menm vizyon. Nou pa gen menm aktivite. Ke legliz an pàn pwisans. Ke jodi a semèn sa a, pandan nan semèn sa a, ou pral wè si w a rekonekte ak Lespri Bondye pou kite Bondye pirifye w, netwaye w, retire fatra anndan kè w. Se ki sa k fè nou pa gen pwisans lan? Ki sa k fè Lespri Bondye ekate nou? Se vi n ap mennen an k pa dwat, vi salte a, vi de malpwòpwete a, vi de mechanste a, vi dimoralite a, vi de fònikasyon an, vi d'adiltè la, vi de deboch la, vi de pònografi a, vi de karese avan maryaj, fè sèks avan maryaj, vi jete pitit la. Amèn. Se vi sa a ki rann ke legliz pèdi pwisans. Vi raketè a, vi vòlò a, vi manipilasyon an, vi fè kòb sou tèt moun nan, vi atake moun nan, vi mansonj lan, vi kriminèl la, vi ipokrizi a. Se sa k fè legliz pa gen pwisans. Donk, frè m, sè m, ou pa ta ka kretyen. Kretyen se sinonim de pwisans. Amèn. Kretyen sa vle di pwisans. Legliz la di byen wi. Lè ke otè a di, Seyè, pa bliye san ou te koule sou bwa Kalvè. Amèn. Pou m te ka gen lavi, m ap mande w, ranpli m, amèn, ak pwisans ou, amèn, devan dyab la. Pou m pa janm tonbe, ranpli, ok, pou m pa tonbe devan dyab, fò pwisans Bondye anndan m, pou m pa mennen yon vi bwate, yon vi vòlò, yon vi imoral, fòk pwisans Bondye anndan w, pa mennen yon vi lang sal, yon vi al nan night club, yon vi makrèl, yon vi deboche, yon vi plasaj, fòk pwisans Bondye anndan w. Li di konsa, m ap mande w, amèn, alelouya, ranpli m, mesye, lè a rive, ranpli m ak pwisans ou devan dyab la, pou m pa janm tonbe. Epi l di konsa, m pa dakò, di avè m, m pa dakò, m pa dakò. Ou menm ki lakay ou a, di m pa dakò. Li di m pa dakò pou peche ranpli mwen. M pa dakò. M pa dakò pou lemonn pran kè mwen. Mwen pa dakò. Amèn. Alelouya. M pa dakò pou Satan kanpe devan m. Mwen pa dakò pou m yon moun senp. Amèn. Mwen pa dakò, ok. M pa ka kretyen pou m senp. Tande byen. Gen nèg ki nan dyab, y ap fè enteresan, y ap fè pedan, yo gason. A, entèl se gason l ye wi, paske l gen yon vye mouchwa. Entèl se gason wi, paske l gen yon pat lalwa lakay li a. Manti y ap bay. Se pa moun sa k gason. Vrè gason an, se moun Lespri Bondye anndan l. Amèn. Vrè gason, vrè fanm nan, se moun pwisans Bondye anndan l. Alelouya. Paske moun sa yo, lè yo gason tout bon, yo pase sou poud, yo pa pran nan poud. Amèn. Malfektè pran nan kout poud. Malfektè pran nan zonbi. Gwo dyab manje ti dyab. Men moun ki gen prezans Bondye anndan w, ou pa pran lame monte, ou pa pran kout poud, ou pa pran nan pwazon. Ka di, voici les miracles, amen, qui accompagneront ceux qui ont cru en mon nom. Alelouya. L ap enpoze men yo malad, y ap geri, y ap pale lòt lang. Sa se mirak. Yo pa pran nan pwazon, yo gen pouvwa pou yo mache sou skòpyon, pou yo mache sou laspik, y ap mache sou koulèv. Se pa de poud yo tann deja. Men piske Bondye anndan n, lè Bondye anndan w, ou pa pran lame monte. Lè Bondye anndan w, ou pa pran nan pwazon. Lè Bondye anndan w, akolad pa touye w. Kout tèt masonlòj pa ka voye w anba tè, paske Bondye anndan w. Tande byen. Lè gade konsa, Seyè, m pa dakò pou m yon moun senp nan vi m. Jodi a nou twò senp. Mwen jodi a m pa dakò senp. Se gen moun la k pa dakò sa la, hein. M pa dakò senp. Paske mwen, yo rele m kretyen. Amen. Kretyen vle di ti Kris. Oh, alelouya, hein. Kris pa t senp. Kris te mistik. Paske Kris te gon mistè ka Kris. Nèg pa konprann. Yon nèg k ap mache sou dlo, li pa senp. Amèn. Alelouya. Yon nèg k ap bay 5000 moun manje, san konte lè fanm e zanfan, ak de ti pen, ti pwason, li pa t senp. Yon nèg ki kanpe devan tonm Laza. Alelouya. Li di, Laza, réveille-toi. Laza soti nan sa w ye a. Epi Laza ale, non, li pa t senp. Di avè m, li pa t senp, li pa senp. Piske Jezi pa t senp, m pa ka senp. Kris pa t òdinè, m pa ka òdinè tou. Men se yon moun ekstraòdinè. E se pou dyab wè sa. Lè dyab ap gade w, amèn, se pou l wè w ekstraòdinè. Lè dyab kwaze avè w, amèn, se pou l wè w ekstraòdinè. M kwaze ak yon nèg nan elevatè. Nèg la, lè nou anndan elevatè a, misye ap gade m yon jan. Epi lè pòt elevatè a ouvè, lè m soti, misye kouri dèyè m. Misye mande m, "Who are you?" Kiyès ou ye? M di, sa w bezwen? Li di m, wè yon limyè nan fon w. Alaya! Misye di, pandan m nan elevatè avèk ou a, èske w se moun Bondye w ye? Misye di, m wè yon limyè nan fon w. Se pou w di m kiyès ou ye. Epi m di misye, wi, mwen se yon man of God. Misye di, se sa k pase la. Misye di, m ba Bondye glwa jodi a. Mwen monte yon elevatè kote yon nèg, yon moun Bondye, m wè yon limyè nan kò l. Epi misye kouri nan otèl la. Misye di, nèg sa nou wè la, amèn, li se yon moun Bondye li ye. Men m nan elevatè avè l, men m wè yon limyè nan fon l. Ou pa ka senp. Se pou baka wè w pa senp. Se pou malfektè wè w pa senp. Se pou asasen yo wè ou pa senp. Se ayayay, ou pa senp. Tande byen. Amèn. Lè Bondye anndan w, ou pa ka senp. Ou pa ka senp paske se pou lè y ap veye m. Nan yon machin blan, yo wè machin mwen gri. Amèn. M pa ka senp, amèn. M pa ka senp. Se pou lè y ap veye m. Alelouya. Lè yon machin nwa, epi yo wè yon machin nwa pase, epi yo kenbe li. Epi mwen, se aprè m pase. San pa wè m. M pa ka senp. Men pou m pa senp lan, fò Bondye anndan m. Pou Bondye anndan m, fò m kite vòlò. Fò m kite rakèt. Fò m kite kriminèl. Fò m kite plasaj. Fò m kite di betiz. Mwen pa ka senp. Di avè m, m pa ka senp. Mwen pa dakò senp. Mwen dwe ekstraòdinè. M pa dakò òdinè. Se moun Bondye m ye. Lespri Bondye, li bay pwisans. Lespri de Dye bay pwisans. Ou wè lè se moun Bondye, jodi a nou admèt eta n. Nou dakò eta n. Bon, mwen m pa dakò. Li di, ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Se pou m pwisan. Lè m kanpe devan sikonstans lan, se pou m pwisan. Se mwen menm mizisyen yo wi. Lè m lon tèt chaje, se pou m pwisan. Se pou menm dyab temwaye. Ou wè nèg sa, pa anmède l tande. Nèg sa pwisan. Ayayaya. Labib di konsa, Bondye fè Moyiz devni un Dieu pou Farawon. Amen. Ke Bondye fè w devni yon Dye pou baka yo, pou mechan yo, pou ènmi w yo. Men pou sela, fò w lese Bondye anndan w. M pa ka senp. Se moun Bondye m ye. E se sa k pou fè lemonn wè m pa kanmarad yo. Paske m gen bagay anndan m ke yo pa genyen. M gen yon disèneman anndan m, amèn, ke yo pa genyen. Mwen gen yon pouvwa anndan m ke yo pa genyen. Mwen gen yon pwisans anndan m ke yo pa genyen. Amèn. Se sa k pou wè sa, wi. Sa se, m pa senp, ok. M pa senp, ou konn adrès kay mwen, epi lè w vin lakay mwen, jou swa sa a, vin fè konplo a, lè w rantre lakay la, ou wè dife nan ri a. Anmwe! Se sa k di m pa senp la. Moun kretyen, Bondye a pa senp. Ou konn adrès la, wi. Lè w vin nan adrès la, epi jou swa sa a, ou pase ak machin, ou vire, epi ou pèdi. Malgre gen limyè, byen gen limyè, ou pèdi. Oubyen ou wè gon aksidan nan zòn nan. Nan zòn nan gon aksidan. Ou pa ka senp. Gon sèvitè, yo andeyò, y ap chache l pou y asasine l kòm yon predikatè. Yo bezwen asasine l. Epi misye gon ti bisiklèt. Epi yo konn kilè misye ap sot nan jaden sou ti bisiklèt la. Men se moun Bondye li ye. Lè w bon, gen moun Bondye w ye. Lè Bondye anndan w, ou pa senp, amèn. Ou pa senp. Se anwo k pou bay, pou anba pran. M pa ka senp. Men mwen di, m pa dakò sa. Ke moun nan YouTube yo deklare sa. Moun Facebook mwen yo, nou pa dakò jan w ye a. Gen plis ke sa nan Bondye. Nan Bondye gen pwisans. Mezanmi, rele apot Pòl. Nou pa ka senp. Amèn. Apot Pòl gon sèpan k pike l. Sèpan an lage yon pwazon anndan apot Pòl. Lè yo panse apot Pòl pral mouri, apot Pòl sekwe men l konsa, alelouya. Sèpan an tonbe. Apot Pòl pa mouri. Nèg yo di w se yon dye. M pa ka senp. M pa senp. M pa senp. Y ap veye nèg la sou bisiklèt la. Yo konnen nan laswè vè 7 è, l ap sot nan jaden. Lè l pase, yo pa wè l. Epi yo demen maten, yo vin lakay li. Yo di, misye, monchè, ou di w ap preche levanjil, ou manti. Ou nan dyab. Misye di, eksplike m sa k sa. Yo di, yèswa n ap veye w, nou tann yon anbiskad. Nou gen manchèt nan men nou. Nou gen kouto pou nou pike w. Nou wè bisiklèt, nou wè w ap pase sou bisiklèt, men nou wè gen 3 bisiklèt ansanm. Ou lan mitan, ou gen 2 lòt moun bò kote w, yo toulède se ou menm. Amèn wi. Ok, li di ke menm si nou ta vle tiye youn, men se nou wè 3 ou menm. Ok, ou pa ka senp. Kisa ki sa? Paske Lespri Bondye, kisa l fè? Li bay legliz la pwisans. Di avè m pwisans. Lespri Bondye bay legliz la pwisans. E ak pwisans sa a, li mache sou skòpyon. Li mache sou kowona. Li mache sou baka. Li mache sou konplo. Li mache sou kansè. Li mache. Legliz, m pa ta ka senp. Paske moun ki senp lan, dyab peze l lèswa. Amèn. Moun Bondye, dyab pa ka peze w lèswa. Ou pa ka se moun Bondye pou depi w kouche, baka ap vin peze w. Ou senp. Se pou w al priye semèn sa. Di Seyè, m pa vle senp. M pa dakò senp. M pa dakò senp. Lespri Bondye, kisa l fè? Li ba legliz la pwisans. Mezanmi, lè m rive, te m ale, te m ale. Ann gad lan 1 Korentyen 2. 1 Korentyen 2. Lè a rive, m ale. 1 Korentyen 2, vèsè 1 a 5. Legliz la bay pwisans la ke, piske Lespri Bondye bay legliz la pwisans, enben, m pa ka fonksyone san pwisans. M pa ka pastè, m pa gen pwisans. M pa ka predikatè, m pa gen pwisans. M pa ka dyak, m pa gen pwisans. M pa ka manm legliz, ok, m dwe gen pwisans. Ok, Lespri Bondye la pou mwen. M pa ka mizisyen san pwisans. M pa ka praise team san pwisans. Ok, gon bagay ki manke nan 1 Korentyen 2, amèn, vèsè 1 a 5 la. E men sa, men sa, apot la pral di mwen, 1 Corinthiens 2, pour moi, frères, lorsque je suis allé chez vous, ce n'est pas avec, amen, une supériorité de langage ou de sagesse que je suis allé vous annoncer qui ça est le témoignage de Dieu, car je n'ai pas eu la pensée de savoir parmi vous autre chose que Jésus-Christ et Jésus-Christ crucifié. Amen. Moi-même, j'étais auprès de vous, Pòl k ap pale la, wi, auprès de vous, dans un état de faiblesse, de crainte et de grand tremblement. Et ma parole et ma prédication ne reposaient pas, amen, sur les discours persuasifs de la sagesse, amen, mais sur une démonstration, amen, d'esprit et de puissance, afin que votre foi fût fondée non sur la sagesse des hommes, mais sur la puissance de Dieu. Ok, Pòl ap di konsa, tout sa m ap fè la, tout sa m ap preche la yo, se pa des idées persuasives ki soti lakay mwen. M pa gen ide pou m fè parèt tèt mwen, men tout sa m ap fè la yo, se yo baze, amen, sur une démonstration d'esprit. Ok? Lespri Bondye anndan m posede m, et de puissance, puisque Lespri Bondye anndan m, li posede m, li lage pwisans deyò, amen. Ok? Ou pa ka kretyen san pwisans, amen. Ou pa ka legliz san pwisans. Ou pa ka legliz ou pè mò. Ou pa ka legliz ou pè baka. Ou pa ka legliz pou pè chanm fè nwa. Ou pa dòmi nan kay fè nwa pou kont ou. Ou pa ka legliz, amen, lè w fè rèv pou pè. Paske ou dwe gen pwisans. Se pwisans ki fè w brav. Amen. Lè Moyiz pral devan Farawon, premye demonstrasyon de pwisans li pral fèt, Senyè a pral di li, lage baton an atè. Amen. Lage baton an atè. Pi baton, alelouya, tounen yon koulèv. Amen. Moyiz pral sezi pou la premyè fwa. Moyiz pral gade nan men l, yon baton tounen koulèv. Epi Farawon pral di, a, m gen nèg la tou ki ka fè sa. Li pral di mesye yo, lage baton pa nou atè. Epi yo lage pa yo atè. Baton mesye yo tounen yon koulèv tou. Amen. Epi demonstrasyon de pwisans lan e de fòs la. Gen towo pase towo. Amen. Gen pwisans ak pwisans. Epi pwisans, alelouya, baton Moyiz la, ki te koulèv la, li vale koulèv Farawon yo. Epi Seyè a di Moyiz, pran koulèv la nan kè, amen. Ranmase koulèv la, kenbe l, pa fè lach de li menm, pa fè lach pou li. Lè w gen pwisans Bondye, ou pa pè baka, ou pa pè malfektè, ou pa pè konplo, ou pa pè vye revelasyon ou fè. Lè w gen pwisans Bondye, ou pa pè sa moun di y ap fè, ou pa pè menas yo vin ba w. Jodi a, amen. Kisa k fè legliz? Si mwen menm fini, m fini. Kisa k fè nou nan eta nou jodi a? Paske nou pa gen pwisans. Paske legliz se jwe l t ap jwe. E mwen m ladann tou. Nou tout pastè yo, ikonpri pastè Malory, se jwe n t ap jwe. Sa afè nou t ap regle. Se pa koz Bondye nou t ap defann. Jodi a, e sa k fè kowona mete nou prizonye lakay nou. Amèn. Se paske legliz pa kanpe sou anyen. Si legliz te kanpe sou bagay, alelouya. Si legliz te gen pwisans Bondye, nou pa t ap bezwen al batay ak leta pou n di leta, m pa dakò 50 moun, m pa dakò 10 moun, m pa dakò moun ak mas, m pa dakò m ap pran tanperati moun anvan yo antre legliz, paske Labib di kite malad yo antre legliz sou lopital. M pa t ap bezwen al di leta sa, men leta sèlman t ap gade legliz sa. Li t ap di menm si n anpeche tout moun rasanble, men pa anmède legliz, paske depi w moun gen kowona, depi w ta rantre legliz, se pou w ta geri. Amèn. Se paske pa gen anyen lakay nou, pa gen pwisans lakay nou, se vòl n ap fè, se rakèt n ap fè, se afè n ap regle, se wayòm n ap konstwi. Si legliz te gen pwisans, amèn. Jodi a legliz, m ta renmen w fè w ti tounen, alelouya, an aryè, al mete apot Pòl kanpe. Alò, apot Pòl ta lan tan sa, apot Pòl ta pastò legliz, mete Pyè kanpe, Pyè ta pastò legliz. Jodi a, pou ta di Pyè konsa, lò nèg ap rantre, pran tanperati l, Pyè pa t ap dakò. E yo t ap konn Pyè nan zòn nan tou. Leta t ap ba Pyè lisans, menm lè tout legliz fèmen, men legliz Pyè t ap ouvè. Paske yon nèg, mezanmi, lonbraj li geri malad, lonbraj Pyè geri malad, lonbraj Pyè chase baka. E paske jodi a, nou pa kanpe sou anyen. E paske legliz jodi a, se yon legliz demagòg, yon legliz raketè, yon legliz blofè, yon legliz mètdam. Nou chante, se vre, san Bondye. Nou adore, se vre, san Bondye. Nou fè revèy, se vre, san Bondye. E sa ke jodi a, nou soufri tou, menm jan ak lemonn. Nou pa wè jodi a, yo bay lemonn plis valè pase nou. Gen antèman k ap fèt, yo gen nenpòt 200, 300, 500 moun. Yo pa di anyen. Manifestasyon ap fèt, gen dè milye moun. Yo pa di anyen. Ou wè se legliz sèlman. Amèn. Alelouya. Kazino ouvè, yo pa di anyen. Sinema pral ouvè, yo pa di anyen. Se sèl legliz yo bare. Paske se ranse n t ap ranse. E pa anyen n t ap fè. Nou pa gen pwisans. Nou pa ka geri yon malad. Gen nèg pou l montre gen pwisans, se ka dyab la ale, l al pran pwen nan men l pou l lage moun atè. E pa sa k pwisans lan. Gen nèg lè gon moun malad antre nan asanble, se 911 yo fè. Yon bann pastè san pwisans. Yon bann evanjelis san pwisans. Yon bann apot san pwisans. Jodi a, se pou nou ret anndan kay menm. Paske se jwe n t ap jwe. Jodi a gen nèg k ap batay pou yo ouvè. Se pa pèp la yo anvi wè vrèman non. Gen enterè dèyè wi. Gen nèg k ap batay pou yo ouvè. Gon enterè dèyè. Paske nou fè tout tan sa n ap betize. Jodi a, Leta gen plan pou tout lòt bagay, sof nou menm. Sof nou menm. Kazino pral ouvè, sinema pral ouvè, pak ouvè, Disney ouvè, Universal ouvè, tout kote ouvè. Men yo bay legliz defi ouvè. M ap tande e majistra k ap di konsa, si legliz pa respekte prensip lan, y ap fèmen l nèt. Quelle arrogance! E paske se jwe n ap jwe, se blag n ap blag. Nou te dwe yon referans. Amen. Alelouya. Menm jan te gen yon pisin de Betesda. Alelouya. An Izrayèl, lè gen fèt sa a, gen yon zanj ki desann, k ajite dlo a. Kèlkeswa moun ki desann an premye a, se pou l geri. Ebyen, legliz te dwe tankou pisin de Betesda. Ayayaya. Legliz, legliz lontan, lè ougan depase pa yon ka, ki bò l voye l? Legliz, wi. Lè ougan depase pa yon ka, lè manbo wè lamò nan ka sa, ki sa l di? Al nan pwotestan avèk moun sa, paske mwen m pa ka fè anyen. Paske, o alelouya, ke menm ougan lontan te konn pwisans levanjil. Menm malfektè lontan te konn pwisans levanjil. Legliz, lontan, lontan, lakay nou Ayiti, lè gen vèy de nwi nan vandredi swa, nan yon legliz, nan yon katye, bann chanprèl pa ka pase nan zòn sa a lè sa a. M vle n konprann bagay la. E pa blag m ap bay, m pa p reve. Dieu est le même hier. Mezanmi, lè sa gen lè ap, aujourd'hui et éternellement. Dieu n'a pas changé, se nou k chanje. Se nou k pa gen tan Bondye, tann se nan Facebook, tann se nan WhatsApp, tann se nan YouTube, tann se nan Instagram, tann se nan Twitter, nou pa gen tan, tann se lè fè zen, se fè tripotaj, se pale moun mal, se detwi moun, nou pa gen tan pou Bondye. Menm yè, aujourd'hui, gen pisans. Kòman ou fè yon nèg doktè nan yon zòn, epi gon maladi ki rantre sou li, doktè li ye wi, yon zanmi mwen wi, yon maladi ki rantre sou li, oh alelouya, epi l aksepte Kris, epi bann chanprèl la voye di l, nou tande w aksepte Kris dòk. N ap vin pran w aswè a. E andeyò. Andeyò. Lè w wè yo voye di w, y ap vin pran w, y ap pran w. Y ap pran w gwo jounen. Y ap annik debake ak bann chanprèl la nan zòn kay la, yo pran w. Yo fè sa pou yo fè a w kadav. Yo pa pote mwayen, w ap kadav anndan kay. Lè misye tande sa, misye rantre pi fon. Epi jou yo di misye ap vin pran l lan. Epi sa misye fè, misye al lon, misye veye, gon ti legliz ki gon vèy de nwi. Epi misye al nan vèy de nwi. E yo di misye, n ap pase pran w a minwi. A minwi. Epi legliz, kiyès a minwi an? Legliz la pa dòmi, pa konn sa non. Men gon prizonye anndan. A minwi an, kiyès ki ranpli? Gon vye peyizan ki ranpli ak la puissance de Dieu. Li di misye konsa, yo gon konplo pou yo touye w aswè a. Men Bondye voye di w, kote w kache la, pa gen malfektè k ka pran w. Legliz gen pisans. Ok, nou pa ka fè legliz, nou fè l la, nou gen pisans. Nou pa chache pisans lan. Nou ret lan salte. Ok, pou gen pisans, fò Lespri Bondye avè w. Se pa sa? Swiv mwen byen, wi. Pou gen pisans, fò gras Bondye avè w. Ok, legliz san pisans. Nou san otorite. Ou wè nèg ap batay pou tit, men san pisans. Pou gen pisans, fò gen lapriyè. Pou gen lapriyè, fò gen onksyon. Pou gen onksyon, fò gen jèn. Pou gen jèn, fò gen vèy de nwi. Pou Bondye move, fò nan Bondye. Pisans. Di avè m pisans. Nou pa moun òdinè. Yon kretyen se yon moun ekstraòdinè. Kòman w vle tout tan m te sa isi a pou m al nan yon misyon pou kont mwen, pou m al chat, Bondye voye m al chase yon baka nan yon dlo k ap bay traka pou kont mwen. Epi lè m rive nan zòn nan, m dòmi nan yon ti kay, kay yon ti granmoun, kay la pa gen pòt, kay la klise. Ou nan deyò konsa, ou nan deyò konsa, yon kay klise, li pòt li pa gen seri. Yon vye rido devan l, kay klise an bwa yo. Epi lè m fin chase baka nan dlo a, tout jounen an, se yon dyab ki te nan dlo, k ap rale timoun. Depi timoun nan ap pase, gen yon atraksyon k rale timoun nan. Epi aprè 3 jou, timoun nan monte. Epi Seyè a voye m, amèn, pou m al denonse baka sa, alelouya, pou m al jije baka sa, pou m al kondane l. Epi lè m rive vrèman nan zòn nan, m jwenn sous dlo a, epi m fè jounen an ap kòmande baka sa, m ap met fen a rèy li. Epi nan aswè m al dòmi, epi mwen pantan, lè m pantan m gade mont mwen, m wè l minwi, e l minwi, m lon kay poukont mwen, m pa gen pèsòn avè m, m pa gen fanmi avè m, men Jezi avè m, amèn. Pisans Bondye, lè m reveye a minwi an, m ansèkle ti kay la, amèn. Te lon kafou kat chemen, mezanmi, ou kafou kat chemen, epi ti kay la klere, lè l klere konsa, epi m voye je m konsa, yo rele kay klise. Depi w voye je w wè deyò a, epi m voye je m wè deyò a, m wè kay la ansèkle ak bann chanpwèl, m wè nèg ak sèkèy sou tèt yo, m wè nèg ak gwo chodyè, m wè nèg ak kouto, nèg a manchèt, epi nèg yo ansèkle kay la, epi nèg ap jwe jon, frèt kach ap bay, epi lè m pantan, epi lachè vle monte m, m vle kraponnen. Menm konsa m di Malori ranmase gason w, mete gason sou ou, se Bondye ki voye w, ou p ap vin mouri la, paske yo konnen se nan misyon w ale pou Bondye, ou p ap vin sal non Bondye la. Epi m kanpe nan kay la, epi m met jenou m atè, m di Seyè se ou ki te voye m, di avè m pisans, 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 mwen menm pou kont mwen, avèk plizyè bann chanprèl, m nan yon zòn pa gen pèsòn, yo ansèkle kay la, epi m fè yon priyè, m di Seyè m pa konn sa w ap fè pou ban m lavi, men m mande w nan lè sa a, mwen bezwen w, fè yon entèvansyon pou mwen. Legliz, epi m fin priye, epi m kouche, men m pa dòmi, paske m ap gad sa k pral pase. Legliz, epi pandan m kouche atè a, m te sou sak, m kouche sou do, epi tèt mwen ap gade pòt la, pou si nèg yo ap rantre, pou m wè lè y ap vin pran m nan. Epi legliz, kwè m si w vle, mwen wè gon aprè 5 minit konsa, mwen wè m tande yon gwoup, ou bagay fèt nan sa, se yon bwi k fèt nan syèl la. Godo, godo, godo. Mwen wè gon gwo kout zeklè ki sot nan syèl la, ki desann devan pòt la. Zeklè sa, m vle konprann, li kadnase pòt la. Nèg yo pa ka rantre nan pòt la. Sa e pa rèv non, je klè, je klè. Epi menm kote a, gon lapli k tonbe, epi bann chanprèl la gaye. Demen maten, m leve, m al nan stasyon, m pran machin, m al lakay mwen. Pisans. Ou pa ka senp. Se paske w tèlman pwisan. Lè yo eseye w, yo wè yo pa ka pran w, yo di w se dyab. M pa dakò m senp. Kiyès la k pa dakò pou yon moun senp? M pa dakò m senp. Se moun Bondye m ye. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Donk pou m pwisan, legliz, m vin avè w la. Pou m pwisan nan tan sa a, fò m antre kay Bondye tout bon. Moun pa pwisan kwaze bra w. Pwisans lan l egziste. Li pa nan rityèl ni nan fòm espesyal. Men se antre kay Bondye. Se chache Bondye. Amen. Dans le jeûne, dans la prière. Ou yon nèg ki pa renmen lapriyè, avni espirityèl ou pa long. Ou nèg ki plis kwè nan ranse, nan radotaj, nan bay blag, ou pa renmen bagay lapriyè, ou p ap fè anpil tan. Menm lè w anndan Bondye, ou panse w anndan Bondye, men dyab la konn se zafè l ou ye. Se lè, pou pwisan, fòk gen lapriyè. Fòk gen konsekrasyon. Fòk gen entimite avèk Bondye. Lè nou gen yon legliz steril, yon legliz kwachyòkò, yon legliz ki pè kowona, yon legliz ki pral fèt nan jou k ap vin la avèk mas nan nen. Quelle insulte pour l'église de Dieu. C'est une insulte. Pou nèg ap preche sou chè, pou yon mas nan nen w. C'est une insulte. Nou pa gen pwisans. E yo pa rekonèt nou kòm tèl. Yo pran n tankou biznis. Yo pran n tankou yon night club. Se sa ke yo wè isi, yo rele legliz enkòpore sou non biznis. Yo pran w tankou disko, yo pran w tankou kazino. Men yo pa pran w tankou antite espirityèl. Kote ke le Sentespri anndan w. Ke Sentespri ka fè diferans la. Jodi a lè chèf latè te gen pwoblèm sa, se lidè espirityèl yo pou yo ta rele. Vin fè w priyè nan kay nasyon an, kote prezidan an ye a, ki se senbòl demè kay, kay ki reprezante pèp la. Lè w nasyon antrave, fò yo ta rele dèzòm serye vin nan kay sa, nan kay pèp la, vin fè w jèn pou mande Bondye pou l apeze kòlè l. Jodi a pa gen nou. Lidè yo masonlòj, nou masonlòj tou. Y ap desann nan monn envizib la, yo kwaze avè nou tou. E yo rele nou frè, paske nou afilye a menm tanp masonlòj avèk yo. Donk, ki respè yo gen pou nou? Yo se manm legliz nou, yo mason, nou mason. Ki respè nou gen pou yo? Yo pa respekte w. Sa ke jodi a, yo ba w tout prensip. Sa ke jodi a tou, yo pa ba w priyorite, yo mete w an dènye. An dènye. Barbershop ouvè. Salon de beauté, beauty supply ouvè. Salon de beauté kote moun ap fè plim je. Alò, moun ka, alò, li pa, legliz, legliz, ki sa k pi frajil lè moun chita ap mete plim je pou moun avèk lè moun vin nan yon legliz? Ki kote yon moun plis vilnerab? Nan plim je a? Lò, night club ouvè, kote moun ap brase ren, bwè tafya. Epi se legliz, kazino ouvè, kote vakabon ap jwe aza. Nou an dènye. Yo pa konnen n tèl. Nou pa fè valwa n. Nou pa fè remake n. Ni lidè, ni manm legliz yo. Nou nan tout sòs. Ke semèn sa a, Bondye fè w ranmase karaktè w. Ke Bondye fè w pran konsyans. Fè respè w. Sere m pi pre w. Tou pre kè w. Amen. Ou se, ou va kanpe lakay ou. E ou sove m tou. Kenbe m, kè. O kenbe m, Bondye, Bondye. Alelouya. O fè m jwenn. Ann nou leve kanpe, nou va fè priyè sa. Ann leve kanpe a la glwa de Dye. Ou pral mache lakay la. Ou pral mache nan sal la. Ou pral reklame pwisans ou an. Pou Lespri Bondye boule make lakay ou a. Sere m pi pre. Se pandan vi sa. Pandan. Se pa pou mond sa. Se pa pou mond. Degaje w, degaje w, degaje w. Kè mwen, kè mwen lage peche mwen. Alelouya! Ak tout ògèy, mesye, ale. Ban m sèlman Jezi, oh, ban m sèlman Jezi. Senyè krisifye. Ah, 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 ban m sèlman Jezi, Senyè krisifye. Frape men w lapriyè. Di Senyè a, sere m pi pre w. Mache nan kay la kote w ye a. Mache nan kay la kote w ye a. Kote w ye a, mache nan kay la. Epi lapriyè le Seyè. Lapriyè le Seyè, alelouya. Di aswè a, Seyè, m vle pwisan. Aswè a, m vle pwisan. M pa vle òdinè. M vle ekstraòdinè. Menm jan Eli te ekstraòdinè. Elize te ekstraòdinè. Amèn. Moyiz te ekstraòdinè. Pòl te ekstraòdinè. Alelouya. Jozye te ekstraòdinè. Apot Pòl, lapot Pyè te ekstraòdinè. N ap mande w, o Dye vivan, o Dye kapab, alelouya, frape men w lapriyè, frape men w fè priyè sa a. N ap mande w, o Dye vivan, o Dye serye a, men devan w Seyè, ranpli nou Seyè, pase lakay nou, pase lakay nou Seyè, fè nou ekstraòdinè, retire feblès lakay nou. Ton Dieu ordonne, alelouya, ke nou pwisan Seyè, aswè a Seyè, nou vle pwisan aswè a, aswè a Seyè, nou vle pwisan aswè a Seyè, fè nou pwisan Seyè, pou nou pwisan, alelouya. Fòk prezans ou demere lakay nou. Pou prezans ou la, Seyè. Fò n rayi mal, fò n rayi peche. Men jèn gason yo, Seyè. Men jèn gason yo, jèn gason k renmen yo, jèn fi k renmen yo. Men m pote yo ba ou, Seyè. Ou konn lavi nou, Seyè. Pase nou, souple. Ou konn kè nou, ou konn panse nou, Seyè. Nou pa vle yon kretyen nòmal. Nou pa vle yon kretyen viv pou tout moun ka wè kòm senp. Seyè, nou pa vle senp. Se pou demon wè nou pa senp. Se pou baka wè nou pa senp. Se pou vwazinay, se pou kowòkè yo, yo wè nou pa senp, Seyè. Alelouya, glwa a Dye. Seyè, fè nou gras, fè nou gras. Fè nou gras, Seyè. Fè nou gras, Seyè. Fè nou gras, alelouya. Fè nou gras, fè nou gras. Fè nou gras, Seyè. Rantre lakay nou, rantre lakay nou, rantre lakay nou, rantre lakay nou, Seyè. Fè nou gras, Seyè. Pase avèk nou, pase wè nou, Seyè. Pase wè nou, souple. Rantre, Seyè. Netwaye, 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 Seyè. Retire fatra lakay nou. Retire imoralite. Retire, o Dye, mechanste. Retire, Seyè, mikwofòn nan. Retire, Seyè, tout sa k pa bon. Retire, Seyè, tout sa k sal. Retire, Seyè, tout imoralite, Seyè. Tout net, alelouya. Aswè a, Seyè. Netwaye, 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 Seyè. Netwaye, Seyè. Netwaye, Seyè. Netwaye, Seyè. Lave pèp ou a. Men nan semèn sa a, nou rasanble. Men kay yo, men fanmi yo, men mari yo, men madanm yo, men fanm san mari yo, men jèn fi k ap fè efò yo, men moun k ap fè efò yo, men moun ki vle sèvi w yo. Seyè, pwisans n ap mande w. Seyè Dye vivan, Dye kapab la, pwisans, pwisans, Seyè Dye damou, Dye fidèl, Dye de glwa, Dye reyèl, anvayi nou, anvayi, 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 Seyè, anvayi, anvayi, Seyè, anvayi kay yo, anvayi panse yo, anvayi lavi nou, Seyè. Fè gras, Seyè, fè gras, Seyè. Alelouya. Men legliz la, Seyè, rann nou pwisan, rann nou pwisan. Amèn, alelouya. Rann nou pwisan, rann nou pwisan, rann nou pwisan, rann nou pwisan. Ah, Seyè, ah, Seyè. Ah, Seyè, rann nou pwisan. Aswè a, Seyè, aswè a, Dye damou, aswè a, Dye kapab. Antoure nou, Seyè. Abiye nou, revèti nou ak lapwisans danwo. Fè n rayi mal. Hey, Jezi, o, legliz la antrave, legliz la ap fini, Seyè. Men kowona ap fini ak legliz la. Men viris la antere legliz la. Moun nan peche, moun pa sou legliz ankò, Seyè. Gen, Seyè, menm Face, yo pa pran, menm YouTube, Seyè, yo pa pran. Gen menm sou envite yo vin la, yo pa sou sa ankò, Seyè. Yo dekonekte. Gen ki la, Seyè, depi 3 mwa, legliz pa enterese yo, Seyè. Seyè, fè gras, Seyè. Fè gras non souple. Fè gras, Wa de glwa. Fè gras, Wa dè wa, Prens de pè. Fè gras, fè gras, fè gras, Seyè. Fè gras, Seyè. Dye vivan, Dye kapab, Dye reyèl, Dye toupwisan, Dye ekstraòdinè. Seyè! Lave, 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 lave kè, lave panse, lave nanm nou, lave lespri nou, lave kò nou, fè n kite fònikasyon, retire n nan adiltè, retire n nan vòlò, retire n nan mansonj, retire moun nan plasaj, netwaye nan di betiz, nan pònografik, nan mechanste. Seyè lave, Seyè lave, Seyè lave, Seyè lave, Seyè m mande w pwisans, pwisans pou legliz la, legliz la kwatchòkò, legliz la fini, Jezi o! Aji Seyè, aji, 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 fè gras, fè gras, fè gras, fè gras. Depouye nou de imoralite. Fè gras. Depouye nou de tout sa ki mal. Fè gras. De tout sa ki sal. O non de Jezi. Pou nou ka sèvi. O non de Jezi. O non de Jezi. Tande kri kè nou. Tanpri Seyè. O non de Jezi. Ann di viv le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Ou menm ki lakay ou leve kanpe mache nan kay la. Kèlkeswa kote ou ye nan kay la, mache nan kay la. Epi di vive le sang de Jésus. Kèlkeswa kote w ye, leve men w kriye le sang de Jésus. Di viv le sang de Jésus. San Jezi lave, san Jezi netwaye m, san Jezi pwòpte m. Viv le sang de Jésus! Viv le sang de Jésus! Ann nou aklame Seyè a pandan w ap mache a. Aklame l pale, aklame l pale, aklame l pale, aklame l. Ba li glwa, ba li glwa, ba li glwa pou semèn sa, ba li glwa pou semèn sa, ba li glwa pou semèn sa, ba li glwa pou semèn sa. Alelouya, ba li glwa pou semèn sa, ba li glwa. À Dieu soit la gloire. Oh, alelouya. Ba li glwa, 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 ba li glwa. Yeah! Au nom de Jésus.